Bonswa tout moun. Bonswa tout moun. Non mwen se Ignace Jean Baptiste. E jodi a se yon plezi pou mwen pou m monte sou chanèl YouTube Chèv pou m fè yon ti pale ansanm avèk nou, Ayisyen frè m, sè m k ap viv ann Ayiti kou aletranje. Jodi a se 23 janvye 2021. Se yon plezi pou mwen ankò pou m monte kote ke nan premye videyo yo nou te pale de sitiyasyon politik peyi a, sa k ap travèse peyi a. Nou te pale tou de Ayisyen ki yo menm swa ann Ayiti oubyen aletranje, ki petèt pa vle pran responsablite yo pa rapò a tout sa k ap travèse peyi a. Men, jodi a, nou pral pale yon lòt sijè. Alò, avan nou kòmanse, n ap mande w, ou menm, frè m, sè m, Ayisyen, e n ap mande w pou dabò ou renmen videyo yo. E nou konnen ke kalite a, li poko vrèman jan l ta dwe ye a, men ofiramezi n ap fè efò pou ke nou satisfè w, paske se pou ou n ap travay, men nou kwè tou, ou dwe ankouraje nou pou ke ou gade videyo yo, epi ou ka fè yon kòmantè anba videyo yo, di nou sa w renmen, sa w pa renmen, e sa k ap pèmèt nou fè plis efò. Pandan n ap mande w pou subscribe sou chanèl la tou, kote chak lè nou gen yon videyo e nou enstale sou chanèl la, ou ka jwenn li otomatik. Ebyen, n ap mande w pou chak lè w monte, w ap wè yon ti bouton kote ki make subscribe. W ap peze ti bouton an, epi w ap wè yon ti klòch ki parèt. Peze ti klòch la, kote ke ou kap ankouraje nou, e sa kap pèmèt nou avanse. Nou di w mèsi davans pou sa, e nou kwè ke w ap ankouraje nou. Jodi a, de kisa n ap pale? Alò, nou tout nou konnen te genyen yon eleksyon ki te fèt Ozetazini 3 novanm, kote ke pèp ameriken an te sòti, li t al vote. E, men, nou konnen se pa t fini. Te genyen tout pwosesis yo ki te gen pou yo fèt. E, selon lalwa amerikèn, tout pwosesis yo te fèt. E jodi a, nou vin rive gen yon gouvènman ki monte avèk Prezidan Joe Biden. Men kote ke nou konnen, e menm jan tankou lakay nou, gen sa nou rele le paleman. Alò, jodi a se 117èm kongrè ki li menm ki monte jodi a, se kòmsi lè nou di 117èm kongrè a, se kòmsi nou te di ann Ayiti 50èm lejislati. Alò, se nan sans sa ke nou kwè ke jodi a, gon palman ki monte, ebyen, e nan chanm depite a, sa nou rele chanm depite a, kote ke nou rele li House isi, e nou di se demokrat yo ki yo menm an majorite. E nan Sena a tou, se yo ki an majorite, epi yo genyen laprezidans. Bon, nou ka di, an en mo, si nou ta di l konsa, alò, demokrat yo kontwole tout bagay. Men pandansetan, demokrat yo kontwole tout bagay, se vre, men yo genyen yon majorite ki frajil. Majorite ki frajil la, nan sans ke yo pa genyen ase senatè pou tout sa ke yo genyen kòm pwojè nan kad pwogram yo, pou yo ta pase. La, li nesesè ke yo negosye avèk repibliken yo. Alò, nan Sena a, yo genyen, se, nou konnen, se 100 senatè an tou. Gen 50 state. Alò, chak state genyen 2 senatè. Enben, se 100 senatè. La, e demokrat yo genyen 50, e repibliken yo genyen 50. Alò, nou di, chak pati yo gen 50. Antretan, nou di ke demokrat yo, yo an majorite, se yo k kontwole. Ebyen, poukisa? Se paske moun ki vis prezidant lan, donk Kamala Harris, alò, li menm se li ki jwe wòl kòm prezidan Sena a. Lè genyen de bagay ki pou pase, li menm l ap ka bay vòt li tou. Jisteman, pou bay majorite a. Alò se sa k fè nou di malgre genyen 50 senatè pou repibliken, 50 senatè pou demokrat, men li vin parèt ke demokrat yo kontwole e Sena a pa rapò ke Kamala Harris antanke vis prezidan, ke li menm li ka depataje. Alò, nou di, nou konnen genyen yon eleksyon ki te fèt nan Jòjya, ki te 5 janvye. Alò, se eleksyon sa, se te yon eleksyon desizif kote ke ki te ka bay swa repibliken yo majorite, ki te ka bay swa demokrat yo majorite. Ebyen, nan eleksyon ki te fèt 3 novanm yo, repibliken yo te deja gen 50 senatè. Demokrat yo te genyen 48. Alò, eleksyon Jòjya a, se te li ki li menm te detèminan pou demokrat yo, pou yo te gen tou 2 syèj sa yo. E se de la, kounye a la, yo te jwe le tou pou le tou, anpil motivasyon pou ke yo te genyen 2 syèj sa yo, ki ka pèmèt yo te vin rive 50-50, e ki ba yo kounye a la majorite o nivo Sena a. Alò, poukisa nou vini avèk tout ti rale sa yo a? Se jisteman, nou konnen peyi Etazini, tout, e m ta di tout latè, prèske, ta va reyini la a. Nan sans ke, kòm nou tout konnen Etazini se yon peyi imigran, te se imigran ki fè li, an grann majorite, menm si w te tande, e moun t ap di w, bon, oke, yo pa vle imigran, men Etazini nan fondasyon peyi sa a, se imigran ki fè l. Pou ki rezon? Nou konnen te genyen dabò yon ekip ki te sòti ann Ewòp, ki lè pa egzanp yo t ap kouri ann Angletè, ke yo te vin ateri ann Amerik, paske nou konnen Etazini se koloni anglè ke l ye. Yo te soti ann Angletè, ann Ewòp, yo te vini ann Amerik, men yo menm, yo pa t deside travay e ke yo t ale ann Afrik, kote ke yo t al chèche nwa. Kidonk, nou, lè nwa, nou te vin travay kòm esklav ann Amerik. Ebyen, se sa k fè nou ka di tou, e si nou menm, lè nwa, ki an minorite Ozetazini, se vre, men si nou konn dwa nou, nou ta menm di ke gen yon dèt pou yo ta peye nwa yo, piske se nou yo te mete ann esklavaj, jisteman pou konstwi Lamerik. Se sou fòs kouraj nou Lamerik konstwi. Alò, mwen kwè ke li nesesè pou chak grenn Ayisyen sitou, oubyen chak grenn imigran kèlkeswa kote l te sòti a, yo aprann sa pou konnen Lamerik, Etazini dabò, se sou do nwa ke li fonde. Alò, mwen kwè ke nan sans sa a, nou menm, menm si nou ta tande yon moun kèlkeswa koulè ke l te genyen, li ta panse ke, li ta di, bon, Oke, e nou pa lakay nou. Men, mwen kwè ke nou, sa fò n ka revandike l. Alò, mwen si ke jodi a, se sa k fè mwen vin fè ti pale sa ansanm avèk nou, jisteman pou nou ka eseye ouvè konesans nou enpe nan sa n rele politik amerikèn nan. Alò, e li toujou bon pou nou fè efò pou nou konnen sa k ap pase nan peyi a, jisteman pou lè nou menm sitou e Ayisyen yo oubyen imigran yo ki genyen citizenship yo nan eleksyon ki gen dwa pou yo vote, ebyen fò yo konnen sistèm lan byen lè y ap vote pou yo konnen ki tip de chwa ke yo gen pou yo fè. Fò yo kapab fè diferans antre repibliken avèk demokrat. Fò yo konnen kisa yo menm yo vize, kiyès k ap travay an favè pèp, an favè imigran. De la etan, ou menm, lè w gen pou fè chwa yo, pou fè yo byen. Alò, mwen kwè ke jodi an, e pwogram prezidan Biden nan, li genyen plizyè aks ladan l, men youn nan bagay ke l gen ladan l ki petèt fè mwen menm mwen panse a vin fè ti pale sa ansanm avèk nou, se kesyon 11 milyon moun k ap viv Ozetazini ki yo menm san papye, ki pa genyen papye nan men yo. Alò, nan politik refòm imigrasyon li, li vize ke pou l ta bay 11 milyon moun sa yo papye. Bon, e se sèten ke kèlkeswa jan w te tande yon moun te di w, bon, e mwen se tèl nasyon, mwen se tèl nasyon. Men, mwen ka di w sensèman, e kèlkeswa nasyon ke w te ye, menm si w pa t bezwen Etazini pou w ta rete, vin abite, men w ta renmen wè peyi a kanmenm. Ou ta renmen vizite. E se sèten, se yon gran peyi, se yon bèl peyi, anpil bèl bagay. Men, chak moun ta renmen vizite l, menm si ou pa vle rete ladan l. Pandansetan, moun ki deja ladan l yo, yo menm, pa genyen papye legal pou yo rete. Alò, si genyen yon gouvèneman ki li menm panse avèk kategori moun sa yo a pou l ba yo papye legal pou yo rete nan peyi a, paske se de moun ki travay nan peyi a, ki peye taks, ki fè tout bagay nan peyi a, pandansetan yo pa gen yon papye legal ki pou pèmèt yo rete. Alò nan sans sa a ke nou kwè ke e yon politik konsa li ka bon pou tout nasyon yo menm ki la a, ki fè 11 milyon sa a ki pa gen papye. Men sa pou n konnen, se vre, demokrat yo, yo an majorite e nan House la, sa nou rele chanm depite a, e nan Sena a, men majorite yo genyen an, se yon fèb majorite, la yo oblije konpoze avèk pati repibliken an. Pou ki rezon? Se sèlman diferans premye minis la ki se Kamala Harris ke yo genyen ki ka tranche, ki ka fè depataje vòt yo. Pandansetan, genyen de desizyon pou yo pran, yo pa ka pran la majorite senp. Kidonk, majorite senp lan, se ta va 50 senatè repibliken e demokrat yo, epi vis prezidan lan li menm li tranche. Sa se majorite senp lan. Men, e lè kounye a la, ou, se pa majorite senp la ke w bezwen kounye a la, alò, ou bezwen de tyè. Men si w bezwen de tyè, alò ke pati demokrat la pa gen de tyè, la a fò l genyen kapasite de negosyasyon pou l konvenk kèk senatè, omwen 10, nan pati repibliken an ki pou vote ansanm avèk yo. Alò, se la kounye a la negosyasyon an enpòtan. Alò, piske yo gen majorite senp, men yo lè pou yo genyen, pou yo pran, yo bezwen majorite 2 tyè la pou pran desizyon yo, yo pa genyen l, fò yo konpoze avèk pati repibliken an. Alò, kounye a la, nou konnen moun ki te chèf pati repibliken an, se te Mitch McConnell. Konprann? Men kounye a la, se Chuck Schumer ki li menm, ki nou ta di ki chèf majoritè a nan Sena a. Alò, pandansetan, Mitch McConnell li menm, ki genyen 6 an depi l ap jere majorite sa a. Pandansetan, ou gen menm osen dè demokrat, gen de pafwa gen de lwa ki pou vini, ou gen dwa pa vote avèk demokrat yo. Ò, pandansetan, ou gon senp majorite. Lè sa a, fò w ka negosye avèk lòt pati a pou pèmèt ou jwenn sa ke w bezwen an. Enben, negosye a vle di kisa? Gen de bagay yo menm yo pral egzije. Lè sa a, fòk ou menm, ou an mezi pou gade sa y ap egzije w la, èske ou ka ba li l pou fè sa w bezwen pase a pase. Alò, nou di ke se vre, Prezidan Biden, li vini avèk inisyativ refòm imigrasyon an, men ou menm k ap tande nouvèl yo, e bagay la poko fin twò dous piske demokrat yo menm pou kont yo, yo pa ka deside pou yo di bon oke, nou pral fè lwa sa a pase. Il fo ke yo gen aval omwen 10 senatè nan pati repibliken an. Alò, e lè sa a, il fo ke non sèlman prezidan Biden li menm, ki li menm ap egzekite pwogram li, ansanm avèk chanm depite a, ki genyen yon grann dam kòm chèf li, nou ta di prezidan li, ki se Nancy Pelosi. Alò, moun sa yo a, se de moun ki dwe negosye lè l nesesè avèk pati repibliken an, jisteman pou sa ke yo menm yo gen nan ajannda yo pou yo fè pase, pou l ka pase.